bonswa, sa pral depann de nan lè ke n ap tande m la. Pa bliye ke jodi a nou sou chanèl Sanders Remily, jodi a ke m pote yon sipèb videyo ki vrèman enteresan pou nou. Men avan ke m kòmanse videyo a, m ap di nou pa bliye abòne, like avèk chanèl Sanders Remily. Ok, pou n kòmanse videyo a, m ap di yon gran mèsi avèk nou tout ki abòne, yon gran mèsi avèk nou tout tout poko abòne. Pandan n ap gade videyo a, si videyo a vrèman enterese nou, pa bliye fè sa pou mwen pandan se tan ke n ap gade l. Ok, pou n fè sa, nou pral antre nan paramèt telefòn nou pou n fè l. Men avan ke m kòmanse, m ap di nou kisa videyo sa reprezante. Dèfwa, ou konn bezwen itilize 2 kont an menm tan sou telefòn ou, tankou WhatsApp, Facebook, Instagram, Messenger sou telefòn ou. Jis ou oblije antre w al telechaje aplikasyon ki se aplikasyon doub aplikasyon, jis pou fè sa. Ok, men mwen menm m pral montre w kòman pou fè sa nan paramèt telefòn. Ok, kisa n ap fè pou n kòmanse videyo a la, n ap antre nan paramèt. La lè nou rive nan paramèt telefòn nou, nou pral chèche ekstansyon. Ekstansyon, ki se E X T E N, ok, S I O N S. Ok, nou pral chèche l la nan telefòn nou la, n ap klike sou li. Lè nou klike sou li la, w ap wè l al make premye opsyon la, l ba nou Smart Doctor, ok. Kisa n ap fè? Nou pa bezwen sa yo, n ap antre nan twazyèm opsyon an ki se aplikasyon an doub. Epi n ap klike sou li. Lè nou fin rive sou li la, w ap wè premyeman kisa l ba nou, se Facebook avèk Messenger epi WhatsApp. Kisa n ap fè? Men mwen menm, se avèk WhatsApp la jis m ap montre nou l. Ok, m ap klike sou WhatsApp pou wè kòman aplikasyon an pral vin parèt yon aplikasyon nouvo ki trè senp, ki pa gen anyen ladan. Kisa n ap fè la? N ap klike sou li. La lè nou klike sou li la, w ap wè l ba nou une copie de WhatsApp sera installée. N ap klike sou li, sou enstale. Ok, la, aplikasyon nou la, li gentan enstale. La n ap tounen dèyè jis pou n al montre w aplikasyon. Ok, la nou tounen dèyè, w ap wè WhatsApp la l moute anlè la. Kisa? Sa se WhatsApp, sa w wè make FC Barcelone nan, se li menm ke m ap sèvi a la. Sa se li menm, m ap klike sou li la. Ok. Jis li pral ouvri. Yon ti pasyan, ok, la, sa se WhatsApp ke mwen menm m ap sèvi a. Ok. Jis mwen menm pou m moutre nou, pou m moutre nou lòt WhatsApp la la, kounya la m ap klike sou li la pou n wè. Sa la m klike sou li. Ou pral wè l trè senp, trè senp, trè senp. Ok. Yon ti pasyan. Mezanmi m ap di nou pa bliye abòne avèk channel la, like e kòmante. Ok, la se lòt WhatsApp la, la w ap wè l di w byenvni e se WhatsApp, ok. Epi w ap wè la, e premye opsyon ke l ba nou la ki se restore, dezyèm nan ki se asepte e kontinye. Kisa pou n fè? N ap klike sou li jis pou wè. La nou klike sou li la, w ap wè l mande pou ta mete yon nimewo telefòn. Bon, malerezman, jis m ta mete yon nimewo telefòn, men m pa gen lòt sim bò kote m jis pou m ta fè l. Mezanmi, se konsa ke li trè fasil, trè fasil, trè fasil a fè. Mezanmi, m ap di nou, pa bliye abòne avèk channel la jis pou n pa rate pli bèl lòt videyo k ap sòti sou channel sa. Ok, mezanmi, n ap met fen nan videyo sa, n ap tande vwa sa nan yon lòt videyo.